sèvis dekonsantre travo piblik e ministè anviwònman. Byen antandi, nou menm manm laprès e ki prezan ki kouvri konferans de près sa a pou pèmèt ke nou kapab kominike a popilasyon kapwaz lan sou pwogrè ki akonpli nan kad misyon ke nou genyen antanke delegasyon ke Premye Minis Alexis Fils-Aimé te depeche sou sitiyasyon ijans ki genyen nan Nò, nan Kap Ayisyen patikilyèman, men an menm tan pou anonse ki kote nou prale e ki mezi ak desizyon k ap pran pou ke nou kapab pote, e m te ka di satisfaksyon pa rapò avèk pwoblematik ke l te evoke yo. Pou m konplete sa kòlèg Almathe di, m ap raple tou ke depi ke nou vini an, anplis de rankont ki fèt ak otorite lokal yo, delegasyon an rantre tou, rankontre plizyè aktè prive. Paske se ansanm avèk aktè prive yo tou ke nou fè sinèji pou mobilize nan yon ti tan trè kout, yon kantite ekipman, yon kantite resous pou nou kapab pote solisyon. M vle salye konpayi Le Nettoyeur, m vle salye konpayi tankou Kwamko ki te deja genyen de travo ke l ap fè deja nan vil la. M vle salye tout ekip trè dinamik, enfatigab travo piblik nan Nò, san oubliye konpayi tankou Byen Netwaye ki an menm tan avèk de lòt sitwayen nan vil lan, m te ka di de bòn volonte, depi ke nou rantre an pa sispann kolabore, fè sinèji pou nou avanse. Sinèji sa a tou pèmèt ke, jan m di l lan, nan kolaborasyon Leta, Leta santral, otorite lokal yo e le prive e sosyete sivil la, nan yon ti kal tan, se plis ke yon flòt de 30 a 40 ekipman anjen lou, antre baskil, antre bakolodè, e antre pèl ekskavatris, lodè, ki mobilize e dispatch andedan tout vil Okap pou avanse. N ap wè jodi an pandan n ap pale gen gredè k ap travay sou wout Madlin nan. N ap wè ke nan lèt A, lèt L, depi 3 jou, maten kou lannuit, genyen plizyè kamyon, bako k ap leve fatra. N ap wè sou aks Samaris, Telesko rive sou Vètyè, nou wè ke gen plizyè travo ke Travo Piblik avèk lòt antrepriz ap fè nan kesyon kiraj kanal pou pèmèt ke a kou tèm, nan faz 1 ke nou ye la, nou kapab atenn objektif yo. E jan nou di l, objektif yo, yonn ladan yo, se anlve plis ke 50 mil mèt kib de dechè ki akimile pandan dèzane nan divès kanal, nan divès ravin ki siyonnen vil Okap. Paske sa enpòtan pou n konprann ke vil Okap, malerezman, ap fè fas a yon sitiyasyon de degradasyon anviwònmantal, l ap fè fas a yon sitiyasyon konbine kote ke Leta, o nivo lokal, otorite lokal pa t toujou prezan, men pa t toujou jwe wòl ke ta sipoze jwe pou anpeche konstriksyon anachik pou tèt mòn nan, pou asire yon pi bon jesyon kòlèk dechè sistematik, ebyen se tout eritaj sa a ke nou gen la jodi an e ki ba nou ansanm pwoblèm kote ke mwend gout dlo, mwend lapli, nou wè nou gen de ri ki inonde. Gouvènman an, sou enstriksyon Premye Minis Alix Dieu-Fils-Aimé, li konsyan de pwoblèm nan, li konsyan de ijans lan e li enstwi nou pou nou aji san kanpe, san rete, jiskaske nou pote solisyon definitif la. Kijan n ap pwosede? Nou nan faz 1. Faz 1 an, li te genyen rankont a otorite yo, li te gen rankont a sektè prive, li te gen evalyasyon rapid ki te dwe fèt pou konprann anplè dega yo e ki kote pou n fè entèvansyon e ki tip dentèvansyon ke nou te dwe fè e ki ekipman ki te dwe mobilize. Sa a nan faz 1 an, tout sa yo nou akonpli yo. Nan faz 1 an tou, ensanm eleman done ke nou resevwa pèmèt nou kòmanse deplwaye sur le terrain e nou ka konstate l, jan kòlèg Almathe di l, plis ke 8000 mèt kib de deblè deja ranmase e ap kontinye ranmase. Nan faz sa a tou, nou fè fas a dè difikilte e ke m ta renmen prezante a popilasyon kapwaz lan. pou yo konprann kijan tou li nesesè pandan tout pwosesis lan yo akonpanye n a pote rezilta. Yonn nan difikilte yo, se o nivo de sit de dechaj nan komin Kap Ayisyen. Nou konnen ke gen efò ki ap fèt pou ke o nivo de Mouchinèt gen yon sit de dechaj modèn ki pran plas. Pwojè a an kou, men l poko fini. Sa ta vle di se yon sit ki poko gen kapasite operasyonèl pou l ta fonksyone jan sa mande. Sa ki se yon kontrent pou nou, lòske n ap ranmase fatra, li ba nou, m te ka di li fè ke travay la li pi lou pou nou. Nou genyen sit tanporè o nivo de Fò Sen Michèl. Mwen di sit de transfè tanporè paske se pa la li fèt pou sa, men nou oblije itilize l pou ke nou kapab ale pi rapid. La tou, li pote de kontrent paske ase souvan kamyon nou yo konn gen difikilte pa rapò a de zenkonpreyansyon ki konn genyen e li konn mande pou ke nou pran plis tan anvan n dechaje. Sa pèmèt tou ke nou lanse yon apèl, ankò yon fwa, a kolaborasyon popilasyon an, pou yo toujou rete nan kalm, serenite e responsabilite ke yo manifeste deja, pou pèmèt ke nou avanse pi rapid. Paske kamyon nou yo, operatè yo, y ap travay tout lannwit e yo bezwen kapab travay nan yon fason ki fluid e kote ke yo santi ke yo tout dispozisyon pran pou yo ale kote yo dwe ale. Donk pou le moman, nou genyen sit o nivo de Mouchinèt ke n ap itilize, men jan m di l lan a kapasite redwit. E nou genyen o nivo de Fò Sen Michèl, ki se yon sit de transfè tanporè, an atandan ke nou ap aji sou de mezi bokou plis definitif. Nou genyen tou, e lòt kontrent ki poze, se pa rapò avèk kesyon travay lajounen an, ki koz de trafik, kote ke sikilasyon an, pa rapò avèk tout ranblè ki te deja nan vil lan, de wout kote ke ki te deja an trè movèz eta. Donk sa yo agrave sikilasyon an e fè ke moun pase plis tan pou yo soti de yon pwen ale a yon lòt. Sa yo tou ralanti travay la e se yonn nan rezon ki eksplike apati de demen lendi, tout flòt nou yo ap mobilize pou yo travay ansanm de manyè masiv leswa apati de 10 è diswa jiska 5 è di maten. Pou pèmèt ke nan maten, lekòl ka ale, ka fonksyone, pou pèmèt ke moun ki pral travay kapab fonksyone, e nou menm nou okipe lari an sou, avèk pwoteksyon lapolis, avèk lòt sitwayen, lòt nan katye yo ki mobilize pou akonpanye n, pou ke nou kapab, enben, travay pi vit e pote solisyon pi rapid, de manyè pi efikas nan orè ke mwen di, chak swa, antre 9 è, 10 è di swa jiska 5 è di maten. Sa se de mezi ke nou ap pran apati de demen lendi, ki se eksperyans ke nou fè sou teren an tou, ki mande pou ke nou adapte nou. Donk, yonn nan adaptasyon yo, se sa ke li mande. Nou genyen plizyè nivo, nou gen 2 nivo dentèvansyon ke n ap fè. Nou gen yon nivo dentèvansyon ki mande pou ke avèk ekip SNGRS, ekip vwari minisipal e ekip ministè anviwònman pou n travay sou leve fatra ki nan divès kwen andan vil la. Nou ka wè anpil efò ki fèt deja sou lèt A. Nou ka wè anpil efò ki fèt sou lèt L. Efò yo ap kontinye sou Site du Peuple, Site Lesko, e aswè a tou n ap kontinye sou aks, m te ka di Baryè Boutèy, rive sou wout nasyonal 1 an ke n ap kontinye. Sa se yon premye nivo dentèvansyon ki ap fèt avèk aktè ke mwen di la yo. E gon dezyèm nivo k ap fèt an menm tan ki konsène sitou travo piblik e fim Kwabko, kote ke ansanm kanal ke minis lan Almathe te mansyone yo, ke n ap travay sou yo pou ke dlo a sispann koule e pou ke yo kapab gen yon sikilasyon ki pi fluid an atandan ke nou ale nan lòt faz. Tout sa m di la yo fè pati de faz 1. Faz semèn pwochèn, semèn sa k ap kòmanse demen lendi an, li mande dè ajisteman an tèm dorè ke m sot ba nou. Li mande dè ajisteman an tèm de tip de mòd de fonksyonman, kote ke n ap travay avèk otorite lokal yo, lè kazèk ki la, pou wè kòman nou kapab genyen plis bra ki itilize pou ke, an atandan menm nou rive nan leswa pou n ap travay, men gen yon kantite travay tou ki gentan fèt nan lajounen, men ki se de travay ki pa nesesite anjen lou. Sa vle di de kanal pou n pran kote ekipman pa t ap ka rantre de tout fason, ki t ap mande pou ke li pa, li bezwen de travay ki pi leje, enben n ap pran dispozisyon pou ke apati de semèn nan tou, avèk kazèk yo sou kowòdinasyon yo, pou ke nou kapab, enben, nou te ka di senkwonize travay sa yo e leswa, ekip k ap deplwaye leswa yo, y ap pi fasil e ale pi vit. Nou ap travay tou, e sa se an kou de semèn nan, lè n ap gen pou n bay dezyèm bilan nou, n ap gen pou n anonse de mezi ki pran sou kijan nou pral òganize kòlèk fatra a. Paske nou p ap ka pandan n ap kontinye ranmase fatra, e ke pou kontinye fatra ap kontinye replen wout yo. N ap travay pou le moman kijan n ka ranfòse lè kazèk pou ke kote pa yo, nan nivo pa yo, a mwayen ke y ap gen a dispozisyon yo, yo ka asire yon premye nivo de pre-kòlèk de fatra. N ap travay avèk ekip SNGRS lan e vwari minisipal lan pou ke nou defini dè zorè e dè sirkwi de kòlèk pou ke moun nan konnen ke pou tèl aks, tèl lè, gon kamyon ki gen pou pase pou ranmase fatra. Pa jete fatra nan lakay, nan lari an. Si se chak 2 jou l ap pase, kenbe l lakay nou, e lè kamyon ap pase nan aks sa, nou konnen l, nou gen orè lan, enfòmasyon an sikile, avèk SNGRS, nou kapab kòmanse, nou konnen pou n sòti pou n bay li. N ap travay pou nou senkwonize ansanm daksyon sa yo ke n ap gen pou n anonse pandan semèn nan. Men la, nou antren de planifye yo avèk kazèk yo e lòt otorite lokal pou ke nou mye òganize sirkwi de kòlèk yo. Paske sinon, tout travay k ap fèt, tout resous ki mobilize pou leve fatra sa yo, se ap lave men siye men. Sa mande tou pou n reyensiste sou kolaborasyon popilasyon an. Leta ap jwe wòl li, men popilasyon an tou dwe kolabore nan men lòt konpòteman pa rapò a fatra, pa egzanp. Kenbe l lakay nou, n ap fè efò pou n pran l de manyè pi regilyè, pa lage l nan lari a. O nivo de mache piblik yo, n ap gade kijan nou ka jwenn yon orè pou n pase pran l lè mache a fèmen oubyen anvan mache ouvè. Sa mande tou pou ke machann yo kolabore, patisipe. Paske lèske n pa fè l, nou wè enpak la, li deranje tout moun. Nou pa ka fonksyone, nou pa ka al lekòl, biznis pa ka ouvri, pa gen sikilasyon, tout moun afekte. Donk, tout sa yo se de mezi ke n ap anonse konkrètman pandan semèn nan pou konplete sa ke nou deja di ki lye avèk nouvo orè, nouvo metòd de travay ke nou genyen. Dezyèm faz la li menm, piske nou te di l, kòlèg Almathe, li mande pou n ale kòman n ap atake kounye a pwoblèm nan an amon. Paske la nou nan yon faz irjans, nan faz an amon an li menm, li gen pou l vini kòm dezyèm faz. Tout sa nou di la yo, nou bay tèt nou yon delè antre 6 a 10 semèn pou nou aji sou yo. Faz 1, paske n ap konprann ke kire de kanal tankou Bèlotès, fè de travay sou chanpen, yo pa bagay nou pral fè nan 1 semèn, se pa bagay nou pral fè nan 2 jou, nan 3 jou. Planifikasyon ki fèt, pwogramasyon ki fèt, minis lan pral gen pou l di kòman n ap pral avanse ladan yo e konbyen tan sa ap pran pou chak aks. Ankò yon fwa, se de previzyon ke nou fè. Donk, kontrent e meteyo ka chanje l nan men nou. Paske nou di l, si pa gen lapli, l ap pran tan. Si gen lapli tou, li mande travay la anplis. Donk, tout sa n ap di la yo, an tèm de previ, se de previzyon ke yo ye. Men, nou prevwa faz 1 an, ki kòmanse deja, antre 6 a 10 semèn, pou ke minis lan pral di nou kòman nou pral aji sou de bagay ki gen a wè avèk kiraj e tout mizanplas ke n ap kontinye fè sou kesyon dechè a e pou pèmèt ke nou amelyore kad de vi an.